Nou mande pou prezidan Jovenel Moïse kòmanse plase de polisye anndan tout kalite kay, ti kay kòm gwo kay, anndan kay yo, anlè tèt kay yo, de polisye ki se de tirè delit, nèg ki konn tire byen, ki se de sniper, e pou pwoteje peyi an. Paske fò tout moun ka reprann, ka vakye a okipasyon yo nan peyi a. E nou mande pou prezidan egalman pou li gon gwo chans a prezidan ki la Ozetazini an. Pou l fè tout afè l nan lòd, pou l kòmanse kòmande de cha de gè, de soumaren, de elikoptè, wi, gwo zam de gè yo, paske nou son peyi nou fè pati Amerik la. Alò nou pa ka rete jan nou ye a la a. Paske gen anpil peyi la a, kankou n ap pran peyi espanyòl yo, n ap pran peyi franse yo, gen anpil yo gon rankin nan kè yo, e yo di fòk yo bwè yon tas kafe anmè avèk lèzayisyen. Alò, pandan prezidan Donald Trump la, nou mande prezidan an pou l gen de zam ke tout lòt peyi genyen e pou l gen de zam ki pi pwisan pase yo. Paske se nou menm ki manman libète. Alò, prezidan sa k la a, nou mande pou prezidan Jovenel Moïse pran chans li a prezidan Etazini an. E non sèlman sa, pou bay Ameriken yo posiblite pou yo plase de misil, ok, pou yo vin mete de misil Ayiti, ok, nan kontèks sa a, pou nou mache vè le devlopman. E peyi nou an, se yon peyi ki twopikal, se yon bon peyi li ye. Gen anpil moun ki pa konprann enpòtans Ayiti. Nan moman sa a, prezidan boujwa yo, yo wè w te kòmanse fè bèl travay, yo sanse bloke w, pase yo pa konn si w t ap rive lwen konsa, pase yo wè rèv ou, kisa w te vle fè Ayiti devni. Bon, kounye a la, nèg yo bloke w, nèg yo ap anplwaye tout taktik yo te kapab. Bon, kounye a, prezidan, e degaje w, kou w konnen, legalman, degaje w, e achte zam met lakay ou. Men Repiblik Dominikèn la, nèg yo gon lame, hein, e pa jwèt. Nou menm fò nou gon lame ki 4 fwa pase pa Repiblik Dominikèn nan. Ok, nèg yo gen de nèg k ap, y ap achte zam nan men yo. Y ap achte bato de gè, y ap achte cha de gè, y ap achte soumaren. Y ap achte tout tip de zam. Men nou menm nou bezwen de zam egalman. E de zam e de machin ki ka pase sou min, menm si min nan eksploze, e ke moun k ap kondwi la p ap gen anyen. Nou bezwen de wobo. Nou just itilize, nou jis itilize wobo a. E wobo an, tout sa on moun, on polisye te ka fè, wobo an fè l. Men se gide y ap gide l, se dirije y ap dirije l pou pwoteje polisye yo. E, ebyen, sa enpòtan, sa enpòtan. E kite Ameriken yo vin plase misil yo Ayiti, ou konprann, pou defans nou, nou fè pati de Amerik la. Ok. e se yo menm k ap gen kontwòl misil sa yo. Ok, se yo menm k ap gen kontwòl yo. Ok, Ayisyen p ap ka gen kontwòl yo, men nou menm n ap gen zam pou n defann nou. N ap gen cha de gè pou n defann nou, n ap gen soumaren, de soumaren pou n defann nou, n ap gen de elikoptè pou n, ok, n ap gen de gwo zam de gè egalman, ok, e son, sanse prezidan m pa t vle ba w di w sa, sanse Ayiti an gè, ok, lòt peyi sa yo ki se peyi espanyòl yo, ok, ki se peyi fransè yo, toutapre yo pa renmen n vre, ok, yo pa renmen n. Y ap fè tout sa k posib, ok, e mete w prè, e pou w kontinye travay la, e, e, degaje w, paske ou menm se travay ou vin travay, se chanjman Ayiti ou ta ou vle wè. Ebyen, degaje w. Degaje w. E bagay sa yo, tout sa m di w la yo, se yon bagay, bagay sa ap rete la toutan gen tan. Ok. E fò nou prepare nou. Konprann? Se pa lè dòmi nan je w pou tann kabann ou prezidan. Degaje w. Konprann? E m redi l ankò, nèg do Repiblik Dominikèn yo, y ap achte gwo zam, y ap achte gwo cha de gè met lakay yo. Nèg yo gen anpil ekipman. Degaje w. Konprann? N ap mache avèk teknoloji a. Degaje w prezidan. Degaje w. Pwofite. E ou gon prezidan Etazini k ka ede w. E ameriken nou renmen nou anpil. Men piga nou pèdi privilèj la. E ann ale. An nou vanse pi devan. Nou konn ki kote n sòti, nou konn ki kote n prale. Ebyen, mèsi a tout Ayisyen yo. Paske Ayiti.